Manman pitit mwen. W ap pitit mwen. Manman pitit mwen ou ye. Men sa se mwen bon. Ayúdame con eso. Yon blag! Ayuda. Pa peze goumen. Sòti, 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 sòti. Sòti, sòti, sòti. M di w fuck you, pa peze goumen. Yon blag. Mande m eskiz kounya pou sòti a. Mande m eskiz kounya sòti a. Oh shit. Mande m eskiz kounya. Mande m eskiz. Sa se eksperyans pa m li ye, bro. My nigga! Se eksperyans fucking pa m li ye, min. Èske w ale antre l, w ap mande m yon grenn jimon, m pa ni m pa ka jwenn li. Leve, leve la, bebe grangou se kase m ap rele sou telefòn pou ede m. Paske travay nan Florida pa fasil. M pa gon fucking machin. Se Uber m ap pran chak jou. Se tren m ap pran. Ou fout konn la. Sa se eksperyans pa m li ye, bro. E pa mwen k pou rele. Krache nan figi m jwa li di m son timoun mòn se pwofite m ap pwofite de pitit li. Aprè 6 an m fè avèk yon nèg, m ap bay tout enèji m pou ou. Ou twonpe m mwen rete la, nou fè ti biznis nou ansanm, n ap vann yon bèl vi sou rezo a. Li fè m chita pou m mande manman l padon pou m ka antre nan kay la ankò. Yon jan, sa l ap vann nan pou l byen vann li. L ale li peye yon paj news ameriken pou yo ekri sou li pou fè konnen ke se premye antreprenè ayisyen ki vin isit k ap fè kòb pou l al vann piblik la foulay. Pandansetan li konnen tout sa l ap di yo se pa verite. M di ok cheri depi se yon bagay ki ka met kòb nan pòch ou, m pa gen pwoblèm but bat sa w ap fè a pou fè byen paske si gen moun ki pral kòmanse lapide pitit mwen an sou rezo a, li p ap bon pou mwen. Li di m don't worry. Gen nan moman lè yo mennen envèstigasyon ladann gen bagay yap jwenn wap pran prizon. Paske pa fè pa yon blag don't try to piss me off map desann live lan. Map desann live lan ok pa fè sa. Mwen m antre m fè tout sa yo pou mari m e lè m antre se te yon fyète pou papa pitit mwen te poste m sou Instagram. Kòman? An 2024 ou antre? Yes, mwen antre isit an mas 2024. Se t on fyète pou papa pitit mwen pou l ap poste m, pou l ap di m welcome manman pitit mwen, fanm mizè m. Lè m pa t gen se ou menm ki te ansanm avè m. Jodi a si m ap rejwi fò la, li poste foto kay, foto machin l achte ki te pou mwen pandansetan machin nan se pa t pou mwen l te ye vre, se sou non l machin nan te ye. Lè sa menm kondwi m potko konn kondwi. M sere tout sa yo. Lè m apèn vini, m panse m pral byen viv ansanm avèk mari m aprè tout sakrifis ke m fin fè pou li. Sou 3 mwa sèlman m genyen, yon blak sòti dan la sware lè l vini m jwenn 20 000 dola li fè an nan fòmasyon l te lanse a. Epi sa w tande a, li kòmanse ap vann yon vi rèv sou TikTok, achte machin sou kredi. Depi w wè kòb li pral fini epi w wè l vin ansanm avèk yon fòmasyon la, li di w bon, m pral fè tèl bagay, tèl bagay. Fè diskisyon ansanm avèk manman yon blak. M mande yon blak bò kou manman yon blak nan chanm kay lan. Li leve nan maten li wè je m anfle, m gen videyo sou telefòn mwen. Li pa poze m kesyon pou l mande m kòman m ye. Yo fè yon apèl konferans. Jan w wè l monte la, li menm, yon matant yon blak k ap viv Kanada avèk yon lòt matant lan ki rele Dosilia k ap viv Chili. M poukont mwen m pa gen fanmi paske fanmi m toujou apa. Manman m pa yon moun ki renmen rezo. Si l ap rele yo l pale ansanm avèk yo aprè sa l p ap melanje. Manman yon blak joure m. Olye pou yon blak a fèmen yon kay, pou l mete manman l, pou l wè tout sakrifis mwen te fè pou m vin jwenn li, li fè m sòti nan kay la m al California. Lè sa m al kòmanse poukont mwen California, aprè m fin gen 3 mwa lè m antre Etazini, m al travay nan yon fabrik kote yo konn fè ji. M ap travay nan nwit, lè m leve nan 9 è nan maten m pral etidye CNA paske m te vle reyalize yon bagay lè m vin isit. M kòmanse ti vi m byen pwòp. Yon blak kòmanse yon relasyon avèk Rebika e la menm moman l ap afiche l, moun ap voye videyo ban mwen, m konsantre m sou ti vi m. Boom, bagay la pran nou lè li vin chache m California pou m desann. Cheri ou manke m, vin jwenn mwen, an nou sove relasyon nou. M di l m p ap tounen yon blak paske m gentan bay vi m yon direksyon. Li tounen yon dezyèm fwa li vin chache m. Li fè m kite lekòl CNA a, li fè m kite ti travay la m te ladann nan. Li di w mèt vini. Sa a m pral kòmanse fè diskisyon ansanm.